N ap pale de Ane Alerte avèk Rutshelle Guillaume ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon seri de konsè ansanm. Mwen twouve se yon trè bon, se yon bon siyal. Mwen panse se yon bèl mesaj. Natirèlman, m panse ke gen yon jan pou yo menm tou, yo konpòte yo pa rapò a sa yo vle voye kòm mesaj la. E gen de twa ti reyaksyon ke yo genyen anndan sa ke m twouve ki merite korije pou sa y ap degaje kòm mesaj la, yo pa yo menm, se pa yo menm k ap egratinye l. E mesaj la se montre ke de atis ki trè koni kapab met tèt yo ansanm pou yo fè de bagay pour le bien de la communauté, pour le bien de fanatik yo, pour le bien également de mizik la, de kilti la. Donk lè w fè sa, m pa kwè ke fò w ap voye ti pwent, ou konprann, djo sa anpeche yo dòmi, djo sa ap mache pran yo, e ou konprann, se djo sa k ap sesi, se djo sa k ap lòt bò. Li yon ti jan konfliktyèl. Sitou avèk mo djo a. E ki petèt pa apwopriye nan sa, se pa yon djo li ye, se de fòmasyon mizikal ki ap fè de espektak ansanm. Tandis ke djo a se de moun ki kanpe sou menm espas la. Se pa sa l ye. Donk, fè pwomosyon, si w vle, ide a, ke nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè sètèn choz, san ke nou pa rantre nan yon demach fòseman konfliktyèl. Sa se premye konsèy ke m ta ka bay. Paske sa n ap fè a, li bèl. E premye esè a, se te yon bèl esè, malgre kèlke enpèfeksyon. E se la m ta vle rive tou, pou pwochen ke yo pral fè a. Pou pwochen ke yo pral fè a, m panse ke de aktris prensipal yo, ki se Rutshelle avèk Annie, m panse fò yo pran tan yo pou yo fè yon kanpay de pwomosyon kèlke jou avan evènman an, pou yo sansibilize piblik la sou lè sware a. M pa ta renmen yo apwoche sware sa a tankou yon bal òdinè. Paske lè w di Rutshelle Guillaume, ou di Ane Alerte, ou pale de de vwa ki ekstrèmeman popilè, ekstrèmeman pwisant nan kominote a. Donk lè w jwenn melanj sa yo ansanm, li pa ka yon sware òdinè. E li enpòtan ke yo de yo konprann sa, ke l pa ka yon sware òdinè. Mwen estime ke sa k te fèt Bentley's la, afich la pa t òdinè, men sware a, lan konsepsyon l te òdinè. Li pa t gen anyen de espesyal ladan l, se senpleman de djaz ki t ap jwe. Li te gen ladan l tout travè nou yo, kèlkeswa lèzesplikasyon done, m ap redi l ankò yon fwa, son iresevab. Li p ap kab konsa pwochèn fwa a. Lè m di ke se te yon afich esepsyonèl, men la demach ete demach òdinè la, avèk tout vye defo nou, tout travè nou. Sa vle di ke sware kòmanse ta, moun vin ta lan sware a, premye atis la ap jwe a 1 è di maten, dezyèm atis la ap monte, check sound, yon DJ k ap jwe, testing one two, menm lòbèy la, epi moun yo te ka kontan wè yo, men moun yo pa ale, si w vle, avèk de konsomatè ki jwenn tout sa ke atis sa yo gen anndan yo. E fot de tan. Donk, m panse ke de atis sa yo ta sipoze, avan pwochen afich sa, fon ti pale avèk piblik la. Premyèman, pale avèk piblik la pou yo vin bonè. M panse ke yon sware konsa sipoze kòmanse a 10 è di swa, nòmalman. Nan kèlkeswa espas n ap fè l la, l pa ka yon sware òdinè. Si nou konsyan de sa nou ye, e ke nou pa lan yon demach de banalize tout bagay, e ke nou konpòte nou vrèman kòm de pwofesyonèl. Se yon sware ki ta sipoze kòmanse a 10 è di swa. E il fo ke nou gen yon kanpay pou nou fè moun yo konprann ke fò yo la a lè. E ke pou piblik ki deplase a gen posibilite pou l jwenn nou chak omwen pou 2 zèdtan. Omwen pou 2 zèdtan edmi. Donk, yon sware ki ka kòmanse a 10 è di swa, ki ka fini a 3 zè di maten, san pwoblèm. Avèk devan yon piblik ki satisfè. Li pa oblije ap soti ap fini a 5 è di maten. M pa panse ke yon sware de cette envergure par rapport à l'importance de ces deux artistes, de ces deux formations musicales, li pa ka yon sware 5 è di maten, tankou bagay moun fou. Gen de bagay n ap fè met nan tèt nou se bagay moun fou l ye, tankou kanaval, solèy ap leve sou nou lan kanaval, e bagay moun fou l ye, se bagay ki mete an evidans ke nou pa gen estrikti, ke nou pa òganize. Paske pa gen okenn kote w òganize pou yon festivite kanavalès ap fini a 6 è di maten, 7 è di maten. E se menm jan pa gen okenn kote ki òganize pou yon sware de spektak ou konsè ap fini a 5 è, 6 è di maten. Ok. Donk nou gen lontan n ap fè l konsa. Men jodi a la ke nou gon afich, se kòmsi m ta di w jodi a la ou ta gon, m pa konnen, yon Zafèm Klass, li pa ka yon sware òdinè. Ou ta gon Klass Nu Look, li pa ka yon sware òdinè. Menm jan ou ta gon Djakout T-Vice, sware sa yo pa òdinè. Ou gon bal Système Bens Kasha, li pa ka fèt nenpòt kòman. E pa sèlman ou wè l nan sans de antagonis moun ki lan polemik non, gen de moun ki met tèt yo ansanm tankou fon magnòm mizik mizik, li pa yon sware òdinè. Se yon rankont de jeyan ke l ye. Ou fon magnòm frè de jeyan, li pa òdinè. Ok, se kòmsi w ta fè yon spektak Yòl de Rose, Emeline Michel, li pa òdinè. Ok, li pa òdinè. Se sa ki rele afich. Grand afich, se sa grand afich la ye. Se sa ki rele gwo matchòp la. Donk jounen jodi a la, lè w pran Rutshelle Guillaume, Anie Alerte, li pa òdinè. Oubyen w pran Anie Alerte, Bedjina Kadilak, li pa òdinè. Oubyen w ta fè yon Bedjine, Rutshelle Guillaume, li pa òdinè. Oubyen si w ta fè yon Rutshelle Guillaume, Anie Alerte, pa Anie Alerte, Darline Desca. Tout sa yo se de bèl match-up yo ye, ki fèt avèk des artistes ki ekstrèmeman popilè. Donk lè nou rete kounye a lan fanm yo, Rutshelle Guillaume, Anie Alerte, RJ Ben, Zile, li pa yon sware òdinè. Donk il fo ke se yon sware ki kòmanse a 10 è di swa, kote ke premye atis k ap jwe an premye a, li jwe de 10 è jiska minwi edmi omwen. Kote ke nou pran 15 minit pou nou fè chanjman yo, epi lòt atis la kòmanse a 1 è, li fini a 3 è. Lan de prestasyon mizikal non-stop devan yon piblik ki konsome atis yo. San pale anpil. Il fo ke se yon bagay ki byen prepare, il fo ke se yon bagay ki gen yon lojistik solid. Si n pa ka fè l konsa, ofon se makak n ap fè. Eskize m si m di l konsa. Ok? Paske si n gen posibilite pou n fè yon aktivite kiltirèl ki kapab rale 2000 moun, 3000 moun, sa vle di ke se yon aktivite k ap jenere kòb, enben se la moindre des choses ke nou pran dispozisyon pou n bay piblik la yon òf ki a la hauteur de deplasman yo, ki a la hauteur de envestisman yo. M kwè ke l enpòtan. E se yon sware mwen m ap tann avèk anpil enpasyans. Jan m di a, sa k te fèt lan Bentley's la, m te wè l tankou yon balon desè. Men sa k fèt lan Bentley's la pwouve fòs de atis yo. Kote yo te jwenn yon piblik ki ekstrèmeman konplezan, ki malgre reta aktivite a, te rete pasyan e konpreyansif e ki amize yo malgre ke yo pa jwenn a pwòpwèman pale sa yo peye pou li a. Paske pèfòmans de atis yo te bon, men se de pèfòmans rabache. Rabache an se sans ke yo pa gen tan de je ke yo ta dwe genyen yo. Gen de bagay ke w te ka ap tann ke w pa t ap gen tan jwenn paske yo ap jere tan pou toulède ka gentan jwe, paske premye ki kòmanse a, kòmanse a 1 è di maten. Li pa ka konsa, fò n soti lan dinamik sa kote ke yon nèg afiche yon bagay, 3 djaz, epi se 2 djaz Edmo jwenn, oubyen gen youn ke w pa jwenn, oubyen 2 atis, gen youn ki jwe 2 zèdtan, 3 zèdtan, gon lòt ki jwe 1 èdtan edmi. Il fo ke n sispann fè l konsa.